M te apresye prezidan Jovenel, men gon dosye m te genyen pandan m Etazini, depi lè a m di misye pa bon moun. Kisa misye te fè? Se yon zanmi l k ap pale m de li. Misye te gon ti dam li bezwen. Men ti dam nan e moun legliz. Tout sa li fè l pa ka gen ti dam nan. Finalman l vin konvèti pou l ka pran ti dam nan. E l konvèti vrèman vre, l met do sèvant la atè. Prezidan, w ap wè l tande bòs. W ap wè l. Lè mwen pa t konn dosye sa, m genyen l, pwòp zanmi misye. Misye met do ti dam nan atè, l pran pòz li konvèti. Misye pa t yon bon moun tande. Nou te renmen jan l t ap konbat pou l wè si l ta regle zafè peyi a, men l pa t dwat ase. Li pa t jis. Si yo mande w kilès ki di di a pote bèl. Prezidan nou an pa t jis ase. Dezyèm prezidan nou te yon ipokrit. Misye te ipokrit. Misye di si tout peyi a te swiv chemen levanjil la, peyi a pa t ap konsa. Si l pa yon ipokrit, poukisa l pa t pran chemen levanjil la li menm? Ipokrit. Prezidan nou wè k mouri a, misye pa t bon moun jan nou panse a. M pale m devan laprès, m pale, prezidan pa t bon moun. Prezidan te gon resanblans li te moutre l vle fè yon efò, men nan reyalite, prezidan pa ka kanpe l di konsa, o, li konte sou Bondye avèk lòt sa l pa wè yo. Ou pa ka pran Bondye mete l chita menm kote avèk dyab. Deja, ou pa ka nan de kan. E sa k fè Tousen Louvèti mouri. Tanto o sèvis de Lespay, tanto o sèvis dè Zanglè, tanto o sèvis dè Fransè. Yo pran w, ou pa gen stabilite, ou pa gen moralite, ou pa ka fikse w nan yon kan, yo pran Tousen, e konsa yo pran l. E konsa yo te pran Tousen. Ou pa t konn istwa nou? Enben e konsa, prezidan tanto l ak Ameriken, tanto w tande l te nan reyinyon an Tirki. Prezidan mouri. Prezidan an tanto li di levanjil bon, tanto li nan dyab. Ou pa bon moun, li mouri. Kounye a tout moun konnen Ebèl pa t mèsenè, tout moun konnen apot la pa t mèsenè. Se yon nèg mwen te renmen anpil, pou ki rezon? Se ti mo a l te di a, l te di si tout moun te swiv levanjil la, se mo sa, paske m pa t konn misye kòm bon moun mwen menm.